Ti cheri konnen m gon pwoblèm la, e pa ti pwoblèm m gen la non. Sa w gen la? Konnen m ap sot anba la, m gon ti pwoblèm. M bezwen ti monnen la, m gen yon ti machin ti cheri. Non, ou p ap ka jwenn non cheri. M pa t soti avèk ase kòb jodi an la. Mwen menm se machin m ap tounen, e sèl kòb machin m gen pou m ale. Dakò? M espere w jwenn avèk yon moun pi devan k ap fè w dakò? Ayisyen ye? Wi, ayisyen. Bon, w ap pale kreyòl la pou mande m si m pa ayisyen. Non, m wè plis sanble avèk kolonbyen, ou pa konprann. Non, se ayisyen. Ah, silvouplè, ban m di w yon ti pawòl tou piti m ap di w. Ou konnen m gon ti pwoblèm la tou piti. M ap sot anba la, m gon pwoblèm, e pa ti pwoblèm m gen la non. M bezwen ti monnen pou m peye machin, kòman w ka fè ede m jere yon bagay sa? Silvouplè. Ou konnen bagay isi machin yo di. M gon fredi k ap tiye m la. Bon, m pa gen pwoblèm pou m te ka ede w, men gen anpil moun ke m ap brase moun, mwen m pa renmen pran nan kou sa yo non mwen. Non, nou pa nan afè brase a. Kòm ou di m se yon kreyòl ou ye. Se yon ayisyèn mwen ye, yon ayisyèn mwen ye. Menm si w wè m blan, se yon ayisyèn mwen ye. Ebyen, pa gen pwoblèm. Manman, m ap wè kòman m ka ede w. Se ayisyèn mwen ye, silvouplè. Kenbe sa non moun. Oh, mèsi Bondye, mèsi Bondye. Fè m pran sou kaka sa. Wi, mesye. Hello. Hello. Hey. Pwoblèm, wi. You in Creole? Creole? Si. Yeah. Bonswa, kòman w ye? M anfòm. Bonswa, mwen gen yon ti pwoblèm la, mwen vrèman gen yon ti pwoblèm la. M pa konn kòman pou m ta wè, pou m ta fè mwen jwenn, mwen si jwenn yon Ayisyen ki ka ede m ansanm avèk ti pwoblèm mwen genyen. Men ki pwoblèm ou genyen menm? Ou ka prete m yon ti monnen, silvouplè? Mwen se Ayisyen, Ayisyen. Mwen pa gen kòb, silvouplè. Mande. Bon. Men 50 mil. E men lopital, ok? Mèsi. Ou pale kreyòl? Kreyòl. Ayisyen? Ayisyen? Bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Byen, byen. Mwen se byen. Mwen se ayisyèn. Ok. Wi. Mwen, sa fè lontan m ap travay. Yo pa janm peye, n ap pase mizè, m pa ka peye kay, m pa ka fè anyen, m pa ka manje. Kounya la, yo fenk mete m deyò nan kay la, m pa sa pou m fè. E kounya la, kòm. Tale, tale, tale. Ou wè m sanble avèk lapolis, bagay sa yo, non? Wi ou non? Non, e ki. Men si m pa lapolis, poukisa w ap eksplike m tout bagay sa yo? Non, se ke konnen Ayisyen toujou gen kè sansib pou Ayisyèn parèy yo. Wè. M vle di, m panse ou te ka ede m avèk kèk ti kalkil. M pa gen pwoblèm pou m ede w non, m ap ede w avèk volonte m. Men gon grenn bagay pou tout Ayisyen, Ayisyèn konnen. Se pa paske mwen m se Ayisyen, m gen kè sansib, m ap ede nou, dèfwa lè nou fin, lè yon moun fin ede nou, nou mache di yo, m bon sou mawozo sa. Non. Ok? M ap ede w. Se pa Ayisyèn sa yo. Non, m ap ede w. M pa gen pwoblèm. Pwoblèm yon Ayisyen se pou tout Ayisyen. M ap ede w. M ap ede w. Wi, m ap ede w. Pa bezwen pè. Mwen menm etidye m ap etidye. M pa gen anpil kòb non, bon. M gen sèl 15 mil pèso sa, m panse m ka ede w. Mèsi anpil wi ti gason. Dakò. Sa fè 3 nèg. Gad yon bèl ti gason. Kwè m pa ta bon sou misye. Ban m ba misye yon chèk m pran. Hola. Mediano? Bonswa. Bonswa. M ka salye w? Salye w. Kòman w ye? Trè byen. M ka fè ti chita bò kote w la? Wi, se pa pwoblèm. Se yon plas li ye. Mwen chita. E mwen kwè di w gen ti pwoblèm. Wi, ou gen anpil tan w ap viv Chili? Wi, sa va fè m 3 zan Chili. E ou menm? Mwen apèn gen 2 mwa. 2 mwa. Sa vle di, se yon ti kòb m gen, li pa fin ase, m bezwen fin fè l konplè pou m ka rezoud yon bagay. Silvouplè, ou kapab ede m? Wi, m kapab ede w, men konbyen kòb konsa ou bezwen? Konbyen kòb kòb la manke konsa? Paske mwen m pa gen ase kòb la menm. Ou mèt ban m sa w gen, ou mèt ban m sa w gen. M ap santi se Bondye ki sot nan syèl. Ou mèt ban m sa w gen. Pa gen pwoblèm. L ap bon oubyen li kont oubyen ou ba w toujou? Non, ou te mèt ban m tout. A vle di ti sa w kite a. Non, ti sa w kite a. Non, li pa lojik. Li pa, Men non. Kouman kite m 100 goud la. Men, gade, mèsi anpil. Bon, wè poutèt sa m ap ba w gwo akolad. Non, avan ou ka ban m nimewo? Non, ou konnen telefòn sa se telefòn Ayiti li ye, li poko, m poko aktive tchi isit la. Ebyen ok, m swete w bòn chans. Ebyen ok. M swete w ankò. Kisa w pa konn kote w prale? Hein? Sa w pa konn kote w prale? Non, m konn kote m prale. Ah, m ta jis swete w. Mèsi. Alò, ok, bye. Se pa ka pa gen kòb menm. Se ka gen plis kòb nan tout Ayisyen yo mesye. Tcheke misye non. Bonswa. Bonswa madam. Kòman w ye? Mwen anfòm. E kòman w ye menm? Tout bagay anfòm cheri. Bon pou jan m wè w ou nan Chili la, se yon bèl ti Ayisyen. Silvouplè ou ka ede m avèk yon ti pwoblèm m gen la silvouplè? Ki ti pwoblèm monchè? Monchè, m gen matant mwen la ki akouche lopital, li pa gen mari, li pa gen pyès moun. Li gon pitit la, li pa konn pou kiyès li fè pitit la. Cheri, franchman m pap ba w manti. Ou wè si w te konn ki pwoblèm m gen la, tout sa w gen sou ou ou t ap ban mwen jis pou m, si se kòb ou t ap ban m kòb, si se bagay m ka vann ou t ap ban mwen pou m al vann. Paske m gon pwoblèm la, mwen menm avèk yon ti frè m, paran m voye nou vin isi, misye mouri nan men m, li nan mòg. Jiskaprezan la m poko ka fè anyen cheri. Ou pap ka ede m ti cheri? Anyen m pa ka fè la cheri. De tout fason m panse se ou ki kapab ede m. Sa w genyen m ap pran cheri. Anben, pito m ba w yon, anben kòm Bondye di konsa fòk nou, m pa kriye, m pa kriye, anben m ba w sa. Cheri, sa pa ka fè anyen cheri, sa pa ka fè anyen. 10 000 lan pap ka fè anyen pou mwen non, m riske pran prizon isi cheri, si w kapab ede m, ede m cheri. Hein? Ede m, m riske pran prizon isi wi. Prizon? Wi. Anben monchè m pa sa m ka fè, kòm se Ayisyen ak Ayisyèn nou ye, m ap ba w sèlman telefòn nan, sèl telefòn nan m ap ka ba w. Anben mèsi. M pap ka fè anyen pou ou. Dakò, pòte w byen cheri. Dakò. Mèsi. Gade yon kaka mesye, manzè panse l pral bon sou mwen la. 10 000 sa, tou mete l nan pòch mwen epi telefòn nan m pral brase l kounya la. Jounen ap mal pase sou mwen mesye. Pou jan m bon sou tout nèg sa epi misye bon sou mwen mesye. Misye pa senp non. Oh, gad yon ti grenn. Seri la m ap resi bon sou dènye ti grenn sa la. Bon sou misye. Bonswa. Salut. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? M trè byen. Silvouplè, m se yon ti ayisyèn nan Chili, bay sa yo k ap pase nan bay sa yo, a vle di chak ayisyen m wè, m mande ti kolaborasyon pou m wè si yo te ka ede m nan ti pwoblèm. Ou pa gen kèk timoun ou te ka ede m ansanm avè l silvouplè? Non, pa gen pwoblèm non cheri. Si m ap fè yon bagay la, fò m fè l rapid paske madanm mwen pral vini, m pa vle madanm mwen vin kenbe m. Ah, ou gen madanm? Oh wi. Ah, men pa gen pwoblèm, tout sa fè rapid. Ale. Cheri, men madanm mwen. Hein? Men madanm mwen, pa kite l non. Non. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Ey, sa w bay demwazèl la la? Ah cheri, on bagay m ba li cheri, oh oh. On bagay ou ba li, kisa li ye? Ah cheri, on kòb li te mande m, ou konnen mari on moun ki renmen bay li ye, m ba li. Kòman ou ba l kòb la? Ah lajan m non cheri, ou konnen ti fè sa pa jounen m ale. Fè bagay pa nan bagay sa ansanm avè w tande. Oh oh. M kenbe w pi byen. Mesye, m pa ka ap mache avèk yon bagay nan men pou m pa wè sa l ye, mesye. Se fò m ta wè sa l ye. Bil sa anba bra w l ap rete. Gad on kout pik, gad on kout pik.